Hardy Lory, medya pa lòt ke Radio Télé Lory G. Jodi a, mwen ekstrèmeman kontan pou m la ansanm avèk nou, pou n fè yon ti pale de videyo sa a, yon videyo vrèman ki moutre w ke nou ka fè yon pakèt bagay, ki ka fè yon pakèt bagay, e Zafèm moutre w sa tou, kote ke li chanje game nan, li chanje HMI la, paske vrèman, dans le temps, pou fè yon videyo, fòk ou kapab eseye gen gwo machin, fòk ou kapab gen building dèyè do w, pou w kapab eseye gen sa k rele w videyo, daprè ou menm, pou gen pi bèl videyo. Men Zafèm moutre w bagay yo, se pa sa. E sa fè lontan n ap swiv Reginald avèk Dener, menm lan abiman mesye yo pote, ou wè yon chanjman, ou wè yon chanjman. Lè w gade pou wè, ann swiv ansanm avèk mwen la, videyo sa a, youn nan videyo vrèman pou mwen menm ki ta sipoze, ki sipoze, hein, e pa ta non, ta ki sipoze videyo de lane, rezon, si toutfwa vrèman ou se yon moun k ap panse, ou se yon moun vrèman ki renmen lakay ou, ou pa kapab eseye pa renmen videyo sa a. E sesi, videyo sa a, ou menm ki aletranje, li pote nostalji lakay ou, li fè w anvi reviv, retounen lakay ou, paske vrèman, lè w gade pou wè yon videyo, andedan videyo sa a, ou jwenn tout detay yo nèt ke w ta swete genyen. Moun, timoun ki te konn ap jwe lontan, ou jwenn tout bagay sa yo. Lè w gade pou wè, youn nan bagay vrèman ki vrèman, vrèman atire atansyon m, se Yòl Derose ke mesye yo mete nan videyo a. M pa konnen sa k pouse mesye yo, kiyès ki konseye mesye yo pou al chèche Yòl, youn nan moun vrèman ki te mennen, lè w gade Yòl ki la ansanm avèk mwen, se youn nan moun vrèman ki te kanpe, ki pa jwe, ki pa jwe, sa fè lontan depi mari l te mouri, ou pa jamè jwenn yon Yòl Derose lan sou sèn, men kanmenm ou wè Yòl chwazi aksepte pou l rantre nan videyo sa ansanm avèk mesye yo, e Yòl jwe yon wòl ki ekstrèmeman enpòtan, si w ap swiv vrèman, lè w gade pou wè Yòl, yon Yòl ki chita avèk pip li nan men l, k ap gade timoun k ap danse, e tanbou ap bat, e sa raple m dans le temps, mwen menm pèsonèlman, nan lè ke grandèt yo, yo chita, nan lè yo fin manje, nan aprèmidi, se konsa yo te konn viv, viv, chita anba pyebwa, pran bon van, epi tanbou ap bat, epi timoun ap danse pou yo, yo gen pip yo lan men yo, y ap swiv tout sa ki ap fèt sa yo, mwen m te konn viv yo, m te konn wè yo, e sesi se menm wòl sa. E pa bliye tou, Yòl, si n ap swiv la nan videyo a, Yòl gen yon drapo Ayiti nan men l. Èske vrèman sa pa raple nou Catherine Flon? Nou konnen vrèman se te yon bèl dam ki te koud drapo Ayiti a, vrèman, èske sa a li menm tou l pa fè pati de sinifikasyon wòl Yòl andedan videyo sa a? E m panse ke sa pwobab, paske vrèman, kwake Dener pa di, nou poko konnen kisa yo di nou ke Yòl reprezante pou yo anndan videyo a, men kanmenm Yòl jwe yon wòl ekstrèmeman enpòtan andedan videyo sa. Lè n gade pou n wè pip, mesye yo vin avèk pip, e pip nou konnen vrèman, e granmoun yo pa t konn sèvi avèk sa k rele, sa k rele sigarèt, e pa, se pip, gwo pip la, gwo tabak la, se li menm ke yo te konn sèvi. E nou wè l nan videyo sa, yon videyo vrèman ou pa jwenn machin ladan l, ou pa jwenn sa ke ou jwenn ladan l se cheval, lè w gade pou wè yon videyo konsa, e se kòk kalite ki ap goumen andedan l, yon videyo se bèl rivyè, bèl rivyè mesye yo ap vann ladan l, medam k ap danse avèk wòb karabela sou yo, se yon bagay vrèman ekstraòdinè, m ap di felisitasyon avèk Dener, felisitasyon avèk Reginald paske vrèman gen anpil moun ki di l ke mesye yo lan lòt mond, efektivman mesye yo lan lòt mond, mesye yo lan mond apa pou kont pa yo, menm jan lane dènyè 1 an de cela Zafèm li menm tou li fè, li te fè anpil djaz tounen lan studio pou y al prepare albòm yo. Èske vrèman anpil lòt djaz tou ta sipoze mete videyo deyò? Èske tou yo pa pral rantre videyo tou? Èske paske vrèman yo pral santi vrèman ke sa Zafèm fè a, yo sipoze repanse bagay yo, pa al chèche mete gwo, al chèche, menm lè vrèman yo te kapab met lamè a wi, men pa kont, men se gwo chaloup, ou pa wè gwo chaloup, men ou plito wè moun ki avèk bèl gode blan, nou konnen kisa gode blan sa yo yo sinifi an Ayiti, ou wè vrèman se moun ki chita sou branch bwa, Reginald, menm jan m ap gade la, se balèn, nou konnen sa balèn sa yo reprezante tou, sa yo sinifi. Mesye yo fè yon pakèt bagay andedan videyo sa a, m panse ke anpil lòt djaz sipoze repanse bagay yo avan menm ke w al lage yon videyo, si toutfwa vrèman ou vle lage albòm ou tou, gon fason pou fè l, paske vrèman li sa ekstrèmeman enpòtan, sa Zafèm fè la a. Gade medam yo, bèl fi, bèl fanm, Reginald Cangé k ap manje kann nan videyo a, Dener k ap manje kann, medam yo tou k ap lave lan rivyè, se tout bèl imaj sa yo ke yo vin vann, yo pa vin vann nou, yo pa vin vann nou peyi etranje. Sèl sa m panse vrèman ki kapab, ki pa soti de Ayiti, se cheval la, se cheval la avèk, m pa konnen ki èske vrèman se, èske m pa kwè genyen an Ayiti. Sa sèlman ki banm yon ti dout. Aprè sa, m panse tout bagay yo nèt. Lè w gade pou wè mesye yo tou, manchèt sa jwe avèk manchèt sa, li te gon non dan le tan, men m pa raple m egzakteman kisa l ye, avèk moto, moto a vrèman ki parèt, ki pa de Ayiti, men kanmenm genyen l an Ayiti, nou viv ansanm avèk li tou, tout sa yo tou montre w plezi ke nou kapab eseye pran bèl fanm kreyòl, se pa nou wè mesye yo tou, yo montre w ke se pa al chèche fanm blanch nan lòt peyi, peye yo pou yo vin fè, vin nan videyo, y al avèk kòb la. Pandan se tan, se bèl negrès nou yo an Ayiti, yo peye lajan pou kapab eseye vini nan videyo a, sa ekstrèmeman enpòtan. Se vrèman, vrèman, vrèman a felisite, bèl fanm nwa, plezi nan gagè a, men gagè a, lè m ap gade l, m wè chak bagay sa, li atire atansyon m seryezman, feeling sa, men feeling ou nan dlo a, avèk kann ou nan men w, pou w ap manje kann, pou w ap manje mango, m panse vrèman sa se youn nan bagay vrèman m kapab di mesye yo, m pa konn sa k ede yo, kiyès k ap panse pou yo tou, kwake vrèman Dener gen yon fason ke l panse ki ekstraòdinè, Reginald tou, men kanmenm gen dwa gen yon lòt moun tou ki ap konseye mesye yo. Menm teni mesye yo tou, lè w ap swiv, teni mesye yo tou montre w yo tounen dan le tan Desalin nan, abiman Reginald, se menm abiman sa yo te konn genyen nan epòk Desalin nan, yo vin avèk tout bagay sa yo. Mesye, felisitasyon, felisitasyon, felisitasyon Dener, felisitasyon Reginald, felisitasyon tout staff Zafèm nan pou gwo, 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 gwo travay sa a. E m panse ke Ayiti ap kontan, tout moun an Ayiti yo ap kontan, nou menm tou ki aletranje, ki anvi tounen lakay, bandi mete nou deyò, nou ekstrèmeman kontan pou nou wè fason ke nou vini avèk sa a. Lòt djaz yo, ankò yon fwa, panse, panse avan menm ke ou lage yon videyo, paske vrèman videyo Zafèm sa a, li fè anpil pale de li, li pral bloke anpil lòt videyo, m garanti w gen anpil lòt videyo pap ka sòti pa rapò avèk videyo sa a ki sòti la a, ki ap bay pwoblèm, anpil moun renmen l, mwen menm pèsonèlman, pou mwen menm se videyo de lane, pa gen mank lan sa, pa gen mank lan sa. Yòl Derose, bèl madanm sa a, e m vrèman, vrèman, se youn nan chwa vrèman ki fè m kontan anpil, anpil, anpil pou m wè Yòl Derose nan videyo sa a. Ou menm ki t ap gad videyo sa a ansanm avèk mwen, si toutfwa vrèman ou te renmen, ou renmen videyo a, ou renmen sa k te di lan videyo yo tou, tanpri, pa bliye ba nou yon ti love la, e pataje la, n pa mesye Zafèm yo, se pa lè ke yo pa la pou n ap di yo te fè yon bagay ekstraòdinè pandan ke yo fè l la la tou, ba yo love la, montre nou ke ou renmen videyo a, ou renmen Ayiti, ou renmen sa k ap fèt nan videyo a, bèl cheval, Dener, mèsi, Reginald, mèsi, se pa chans, se pasyans, mesye yo vrèman yo travay pou sa. Mèsi tout moun, non pa m se Gardy Lory, Media pa lòt ki Radio Télé L'Origine, m te vrèman kontan pou m te la ansanm avèk nou. N ap kwaze pou yon lòt pi bèl videyo. Zafèm. Soufle fò! Soufle!